Lotri Leta ayisyen se zetwal chans ou. Bon, lè nou bay plezi, lè nou patisipe, n ap patisipe, n ap nan kanaval la. N ap travay avèk komite a. Se vre ke gen de bagay ki poko fèt, men nou di w n ap prezan nan kanaval la, avèk kanavalye yo. Paske kanaval la, kisa l ye? Se plezi. Nou menm nan LEH, nou te pran dispozisyon pou nou, apre plezi an, pou te gen yon tchotcho al nan pòch moun yo. Men fòk tchotcho a ale dirèkteman nan pòch moun k ap jwe yo, nan pòch moun k ap danse yo, nan pòch popilasyon an. Se pa nan pòch LEH, se vre ke LEH ap gen pa l, men benefisyè la, moun ki dwe genyen kontantman lè l ap danse a, li rele moun k ap jwe jwèt aza yo. Lòt moun ki dwe yo, nou rasire tout tenansye yo, y ap peye. Yo mèt pran tan, y ap peye. Moun k ap fè aza yo, kèlkeswa kote yo ye, nan Ayiti, dayè strikti nou mete la, nou pa bezwen la. Tout moun ap peye e Leta ap ranfòse, se LEH k ap genyen, Loterie de l'État haïtien, pèp ayisyen ap genyen, pa gon grenn moun, yon ti gwoup endividi n ap kite genyen o mepri de benefis popilasyon ayisyèn nan. Mèsi, bòn joune, tout moun al enjoy yo.